Frè Tòde a gen pou l voye je sou depatman kote l ap viv la nan tout sa ki gen a wè avèk vodou, e kòman l ka bay konsèy li, kòman l ka pote soutyen l tou. E wòl li se toujou veye pou tout vodouyizan ki nan zòn sa a, yo viv byen, san yo pa gen pwoblèm avèk lòt moun k ap takinen yo, sitou nan lajistis, nan tout lòt bagay, paske ou konnen nou menm vodouyizan, nou se moun yo toujou takinen. Wòl Grè Tòde a se voye je sou tout vodouyizan alawonnbadè, ke moun nan te zanmi l, ke l pa t zanmi l, depi l se vodouyizan nan zòn kote Grè Tòde a, se wòl li se voye je sou li. Alò, twa pi bon zanmi yon moun gen, li se bwa, dlo avèk wòch. E lè w fèt, se yo ki la, e lè w mouri, se yo ki avè w, se sa k fè yo ki pi bon zanmi w. Tankou nou pa bezwen rive twò lwen, ann di dlo, ou jwenn dlo a pou w bwè, ou itilize l pou fè manje, pou benyen, pou fè tout bagay. E bwa tou, ou jwenn bwa, l fè menm bagay yo tou. E bwa a tèlman rive pi lwen, l fè pòt pou l fèmen kay kote w rete, l fè kabann pou dòmi. E dènye bagay li fè, l fè menm sèkèy pou w ka antere, menm jan avèk wòch la, ki fè kav pou w ka antere. Wi, sa pral depan, tankou jan m te reponn ou deja, ki kondisyon al fè alwa, ki demann ou fè alwa, sa ka rive ou pa ka fè pitit. Nòmalman li mistik, paske jodi a yon moun ka ba w yon poud, ou gade ou wè l tounen zandolit, li tounen krapo, li tounen plizyè lòt bèt. Epi men moun sa, li fè antipoud sa, ki pou detwi ni zandolit la, ni krapo a pou trete w ankò. Li ankò mistik. Se paske anndan nati a, jou yo gen rapò avèk planèt yo, e planèt yo tou gen rapò avèk lwa yo, ki fè chak jou vini pou yon lwa. Alò, chif enpè, pou nou, se chif ki pèmèt nou konte pi byen anndan vodou e ki pèmèt nou antre anndan devosyon nou yo. Egzanp, si jodi a ta tèl dat, yon evènman pase ladan l, lòt ane, nan jou sa, l ap ba nou 1 an 1 jou. E chif pa nou toujou enpè nan vodou. Non, chak bagay gen afè pa yo. Men sof ke nou te di l deja, yo te aprann nou konnen e chak lwa vle di yon sen, yon sen reprezantan yon lwa. Men nou menm vodouyizan yo, kounye a nou frape pye n atè, nou di non, nou konnen kote nou soti e nou konnen kote nou prale, nou konnen kisa ki lwa e nou konnen kisa ki sen. E sa pral depan lè l t ap pran angajman an, kisa l te di. Gen nan paran yo, li pran angajman, li pa pran pou ou, li pa pran pou tèt li, e pou ou l pran. E pa egzanp, ou gen manman w ki ta renmen w rive lwen lekòl, li pa ka bay, l ale devan espri yo, l pran angajman, l di, jodi a m vin pran angajman pou pitit mwen, li menm, lè l bon, l a peye gay la. Se sa k fè yo toujou rete konsa. Anndan sosyete a, nou menm vodouyizan yo, nou patisipe nan kontribiye ak lavi. Egzanp, jodi a nou gen yon moun ki gen yon ti pwoblèm ak sante l, lè l vini, nou ede l, nou di l ale, lè w kapab w a vin peye sa ou te dwe. Nou pa kite moun mouri pou lajan nou menm anndan vodou. Sa yon gwo kontribisyon li ye anndan sosyete a. Nou pa kouri dèyè moun, nou kite moun vini paske tout Ayisyen se vodouyizan. Depi w konnen w se vodouyizan, premye bagay ou bezwen fè si w ta yon prezidan, ou sipoze vin chita avèk ati nasyonal la, epi w chita avèk konsèy Gwètòde yo, epi yo di w monchè, men direksyon w sipoze pran, men kisa w sipoze fè, epi lè sa a, w ap gen yon ti kareman k ap debake sou ou. Se lwa yo ki tribinal nou, e poutèt sa nou gen mouche Louko Atisou, se la ki resevwa tout moun, e sitou moun ki gen nivo asongo yo, pou vini jije lè yo gen pwoblèm. Se yon bagay ki senp, yon moun ou rankontre sou wout ou inèdtan avan oubyen 15 minit avan, apre sa w tande yo di w li mouri, sa se zonbi moun sa ki gentan pran lari ki pwale kote l sipoze ale a. Alò, m byen di wi. Lè zonbi a lage konsa, se lè sa moun nan fèk mouri oubyen bagay, men pa gen dat aklè pou pran zonbi. Moun ki deside pou l pran zonbi a, se yon misyon l genyen pou l ale pran l lè l vle.